Kite m kòmanse twazyèm videyo an nan dosye mirak lan. Pa bliye se pa preche ke n ap preche, men n ap sèlman di w kèk bagay ki gen rapò avèk mirak. Konsa, èske w sonje Moyiz te gen yon baton nan men l? Farawon t ap fè anpil koulèv. Ebyen, baton Moyiz la te tounen yon sèpan, e avèk sèpan sa a ke l te vale tout ti sèpan Farawon yo. Mirak. Jezikri tèlman se yon òm mirakile, gade sa k rive, yon fanm ki malad, ap vèse san, depi tanto 12 lane, Kris pa menm okouran, li sèlman touche ke wòb Jezikri, mirak lan fèt. La a, ou ka remake, sa se yon lòt gwo tonton mirak. Lè Kris kite nan men w yon levanjil pou bay, tou kòm jan Matye, Mak, Lik, Jan te fè l, ebyen, sa vle di w ap anonse bòn nouvèl la. Vwala. Men kòm nou di nou menm, nan dènye moman sa a, nou pa nan kesyon levanjil mirak. Jonas, Dye te chwazi l pou l ta delivre yon pèp a Niniv. Jonas fè direksyon pa l. Men kantèske Jonas fè direksyon pa l, Dye pral montre Jonas ke se li menm ki Bondye. Nan lanmè a, nan pakou Jonas, Dye fè yo lage Jonas nan fon lanmè, e yon pwason ki t ap ret tann Jonas, li chwazi pran Jonas, l ap mennen l kote Jonas dwe ale a. Egzakteman. Lè ke ou menm, ou pa vle fè volonte Bondye, Bondye ka fè w fè l si l vle. E yon ti pye masketi ki li menm pouse, tou kòm ti pye bwa sa ke n ap gade an la. Li pouse yon sèl jou. Du menm kou, li mouri. Men l te gentan bay Jonas anpil frechè. Sa vle di Jonas te gentan kontan anpil paske li menm li te jwenn soulajman nan tout peripesi, grangou, kalamite, chalè, solèy ki t ap bat li yo. Men li vin jwenn yon soulajman avèk pye masketi a. Men menm jou pye masketi a pouse a tou, se menm jou a l mouri. Jonas retire men nan linèt li, li di, Mèt, pou pye masketi an sèlman ke m genyen kòm soulajman, l pouse menm jou an l mouri. Dye di, menm jou an l pouse, menm jou an l mouri. Ou byen di, gade jan w sansib pou li. Men poutan yon pèp ke m genyen k ap soufri depi kèlke donk ane, m voye w al pale avè yo, ou ap fè rebelyon. Sa vle di, paske ti an pouse, ou ka konprann sa, menm moman l pouse a, menm moman an tou l mouri, men l gentan bay anpil frechè. Sa vle di, ou pa bezwen wè nan ki otè pye masketi sa gentan rive. Toujou, sa a fè rapò avèk mirak. Mwen menm avè w, n ap mache sou tè a, nou pa gen pil, nou pa gen batri, nou pa gen fil, nou pa gen ba tiyo. Ou ka remake sa, nou pa gen spikè, nou pa gen flach. Sa vle di, nou fèt, se yon boul mirak ke nou ye. Nou pa genyen, m te ka di, donk gaz, nou pa gen fren, men tout sa m di la yo, yo egziste. Kan n bezwen kanpe, nou kanpe. Kan n bezwen pale, menm si ke n pa gen spikè, nou pale. Kan n bezwen fè bri, menm si ke n pa gen pil, nou fè bri. Kan n bezwen kouri, menm si n pa gen gaz, nou kouri. Sa vle di, nou menm menm an swa, nou se kisa? Nou se mirak.